Notorious gang leader from Haiti. Madi 12 out 2025 lan, Etazini anonse li pran akizasyon kriminèl kont chèf gang Viv Ansanm nan, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ki se yon ansyen polisye. Anplis de Barbecue, administrasyon ameriken an enkilpe tou Bazil Richardson, yon sitwayen ameriken dorijin ayisyèn k ap viv nan Kawolin di Nò, poutèt yo ta vyole sanksyon Etazini yo. Chèf dakizasyon yo fè konnen 2 mesye yo mande manm dyaspora ayisyen an k ap viv Ozetazini lajan pou ede peye salè manm gang yo epi achte zam. Richardson se yon sitwayen ameriken ki grandi ann Ayiti e ki rezide aktyèlman nan Fayetteville, nan eta Kawolin di Nò. Cherizier te lanse alyans gang li an an lan 2000 e ki mete ansanm 9 gwoup kriminèl nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan e ki konnen sou non G9 an Fanmi e Alye, avan li te vin afilye avèk rival prensipal li pou fòme yon gwoup ki rele Viv Ansanm ki kontwole jodi a pifò kapital la. Jimmy Cherizier ki se pòtpawòl gwoup Viv Ansanm nan, ebyen li te deklare gwoup la kòm yon pati politik nan kòmansman ane 2025 lan. Prezidan Donald Trump te deziye gwoup gang ame Viv Ansanm nan kòm yon òganizasyon teworis. Gwoup dwa imen an akize manm gang Viv Ansanm yo kòmkwa yo ta komèt vyòl, kidnaping pou lajan, dechèpiye moun avèk ensandi kriminèl. Yo kontwole wout prensipal nan alantou kapital la ki konplike transpò manje, asistans avèk founiti medikaman. Jimmy Cherizier akize tou ke l ta jwe yon wòl enpòtan nan diferan masak, tankou asasina plis pase 70 moun nan yon katye pòv nan Pòtoprens an 2018. Malgre deplwaman pasyèl misyon sekirite ki gen sipò Nasyonzini avèk jèfò Polis Nasyonal la ap fè pou konbat gang yo, ebyen Jimmy Cherizier ansanm avèk lòt lidè gang prensipal yo, ebyen yo kontinye ap opere nan baz ki anba kontwòl yo nan Pòtoprens avèk zòn alantou yo. Cherizier deja anba sanksyon menase lapè, sekirite avèk stabilite ann Ayiti. Jimmy Cherizier kapab fè fas ekstradisyon pou l vin jije Ozetazini, men sitiyasyon sekirite frajil la ann Ayiti kapab rann li difisil. Etazini ofri 5 milyon dola rekonpans pou tout enfòmasyon ki ta debouche sou arestasyon Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ki se.